Youn nan videyo ki viral sou rezo sosyo yo se ke se Shoubou, Shoubou ki domine aktyalite a byen antandi. Gen Guy Wewe k fè yon pòs sou Facebook kote ke li fè konnen fòk omwen Ayisyen sispann respekte moun, sispann respekte atis, e vin genyen Boss Bens dèyè ki vin fè yon deklarasyon, ki vin fè yon live, bon m pa konnen, li fè yon videyo l lage sou Facebook, Shoubou vin reponn li vin di ke gon òkès byen antandi ki nan èpòt la, tout moun konnen òkès sa. Men m eseye vin fè yon klarifikasyon e vin mete pwen sou i moun yo nan yon sans. Nan sans ke paske m panse nan etchemay nan, nan mizik ayisyèn nan, gen twòp moun, gen twòp atis ki konpòte tèt yo tankou kokorat. Nan sans ke m ap konprann ki respè, ki venerasyon ke yon nèg tankou Guy Wewe gen pou Shoubou pa rapò avèk lejann ki ke l reprezante a, ansanm de bagay ke l fè pou mizik ayisyèn nan paske 50 ans de karyè se pa choz fasil. Gen de moman difisil, gen de moman douloure ke l rankontre men malgre sa li rete. Mwen menm m pap statye sou sa. Sa se bon kote yo, gen movè kote tou. Ann antre nan fon deba a sou kesyon Guy Wewe di fòk omwen yo gen respè, Pastè Gregory gen respè pou Shoubou pou l mande l ekskiz piblikman. Mwen menm mwen pap pran ni pou Guy Wewe ni pou Pastè Gregory Toussaint ni pou Shoubou nan yon sans. Men m panse ke paske legliz kèlke pa vin enstitye tèt li kòm yon enstitisyon desklavaj. E sesi ou non esklavaj mantal nan sans ke gen pastè yo ki gon diskou ki pou kenbe fidèl yo, kenbe fidèl yo la nan ti soulye yo, mande yo 1000 goud, mande yo 50 dola ameriken, mande yo 100 dola ameriken, de fason aske yo kapab fè bè yo, sou pretèks ke se lè yo bay kòb la ke Jezi ap tounen. M panse ke sa kèlke pa si leta, si te gon leta vrèman, swa an Ayiti, oubyen m pa konnen, si otorite yo te pran responsabilite yo, gon ansanm de legliz, yo te sipoze fè yo peye taks. Paske yo menm se biznis y ap fè. Sou kesyon 20 dola ameriken oubyen 50 dola ameriken. M panse ke ann pran Akon, ann pran Cardi B, ann pran Jay-Z, Lil Wayne. Ou debake nan yon, atis sa yo debake nan yon èpòt, atis sa pa pral nan avyon li te ye a, kit li te first class sa l te ye a, yo p ap debake nan avyon an epi vin mande 20 dola ameriken, l trè kokorat antan k atis pou ap ou kan w ap mande 20 dola ameriken pou te ka fè kole pou kolekte kòb pou bay nan òkès ki ap jwe nan èpòt la. M panse ke li vrèman bazetaj. Sa se bazetaj, kretinism bazetaj, kokoratism bazetaj li ye. Kidonk m panse ke atis yo, mizisyen yo, nou menm se anbasadè peyi a n ye. Gon w jan pou nou reprezante peyi a, gon w jan pou n parèt devan moun k ap sipòte nou yo. Paske bagay la, sèt m konnen an Ayiti, gon pakèt nèg. An Ayiti, ou ka wè nèg a fè 25 an, 30 an karyè, l ap mouri pòv. Ann pran sou pa de nou. Gon pakèt lòt nèg ankò, tout nèg sa yo ap mouri pòv. Sèt. Tout nèg sa yo ap mouri pòv, sèt. Men, youn nan bagay ki enpòtan, se ke m panse ke gon pwoblèm de manadjment. Nan sans ke gon jan pou parèt vizaj ou devan piblik la, e ke lè w konnen w sipèsta, ou gon moman de glwa, bat pou wè si w ka sere yon bagay oubyen fè yon biznis. Paske ou pa gen dwa wè Rihanna, Beyoncé, Cardi B, Jay-Z, Lil Wayne, ou pap janm wè yo nan nivo m mwen Shoubou ye la non. Ou pap wè bagay sa non. Ditou monchè. Ou pap wè l. Ou pap janm wè Rihanna, Shoubou. Nan peryòd sa monchè, se Shoubou ki gen 50 an de karyè antanke mizisyen ki ta sipoze bay òkès la omwen 1000 dola ameriken, li pran kòb nan pòch li ba l, li ba l. Se pa mande 20 dola ameriken, mande 30 dola ameriken pou fè, pou kolekte, pou bay, pou bay. Ki sa, li pa bon. Li pa bon. M panse ke sa kèlke pa, li kokorat. Nan sans, Pastè Gregory Toussaint li menm ki pale sou koze a, kèlke pa m panse la a gon bagay sa yon ti jan paradoksal nan sans ke Pastè Gregory Toussaint li menm l ap mande kòb li menm. L ap mande kòb chak dimanch, l ap fè 40 jou 40 nwit, l ap mande fidèl yo kòb tout lasent jounen epi mouda l ki gen gwo tou a ladan l ap gade lòt la ki gen gwo tou nan dèyè l la tou. Kidonk, èske w konprann sitiyasyon an la? Èske w konprann? Kidonk, gon yon sitiyasyon ki ase konplike. Mwen m panse atis ayisyen yo nou menm, m p ap fè videyo a twò long. Omwen kite kokorat mezanmi. Ni pastè yo tou. Kite vòlè. Gon pakèt pastè k ap mande 1000 goud, mande 200, 300 dola. E bay, e vòlè l ye. Kidonk, nan sans sa a, mwen m te vle fè apèl sa a de fason aske m mete pwen sou i nou pou nou kapab kanpe nan sitiyasyon m wè nou mete pèp la. Pa bliye, non pa m se Ralph Peralt. M te kontan prezante w videyo sa a. Tchaw!